Gen toujou ap kouri a balon an, ou gade atakan an ap kouri pou l al fè gòl la, men gon towo ki rele libero. Towo sa konn gen libero, gade gen sa jan w pran l nan. Ah monchè, li pito takle l, li pito pran katon. Men l pap kite w pase ak balon an. Men, ou konnen le syèl bezwen gen libero anndan legliz la? Gen de moun se defansè ou ye. Ah, mete Bondye beni w. Gen moun ki la Bondye mete w kòm defan. Men Senyè pa envite w vin kraze legliz la, men li rele w pou vin kontribiye. Amen. Se sa li rele w. Le syèl pa rele w pou vin fè dega, men le syèl rele w pou vin bay patisipasyon. Aleluya, ke Bondye beni w. Bondye rele chak moun. Premye amou an, se jan Letènèl te kanpe pou l ap jwe kontwòl. Se lè m di tout legliz k ap grandi se moun ki anba kontwòl Sentespri. Oh, yo pa dakò, yo pa dakò. Ah, ebyen ok, pa anba kontwòl Sentespri pou wè. Pa anba kontwòl Sentespri pou wè. Nan mitan nou la se lòt batay k ap leve. Ah, ou konnen tout pwotestan k ap viv. E tout pwotestan ki konvèti. Ah. Ou wè pastè gen bib, li gen chan desperans. Li gen kòl nan kou. Gade, gwo gwo vwal sou tèt li. Gen de kout je sè pwotestan ba ou. Bagay yo keyi w tankou mango wi. Ou gen tout moun sa yo la wi. E manti m bay silvouplè? Non, e manti m bay? Gen de kout twazan sè pwotestan ba ou. Ou pa konnen. Poutan poutèt sa, ki pwoblèm li gen avè w pou konpòteman w paske w disipline? Gen moun ou mèt fè sa l vle se disiplin lavi l. Lavi l disipline, li pa tolere nenpòt bagay, li pa aksepte nenpòt bagay, li pa vle nenpòt bagay. Se disiplin lavi l, pa gen pwoblèm avè l poutèt sa. Depi l pa deranje w ak konpòteman l lan, se pou byen w li ye. Nou tout pa ka menm jan, èske w la avè m legliz la? Nou tout pa ka gen menm karaktè. Mwen m konnen m se moun, m toujou di moun sa lè m ap pale avè yo, m pa janm regrèt pou m di peyi kote m soti a, avan m te rantre Pòtoprens avèk granmè m vè lane 81, 81, 82, vè lane m pase yon kote yo di depi w pase gon lanmè k rele lanmè Prenn Bèk. Depi w rive la, depi w nan batiman ou oblije ap ranmase kò w. Sa pa konn priye, paske lanmè sa yo rele l lanmè woule. Lè w nan batiman, yo te batiman ki te rele Liselia, grann mwen t ap rale avè m. M pa janm bliye sa, lè batiman Liselia sa, oubyen Konkòd youn ladan yo jan te rele a, gade yon batiman ki te fèt an bwa, lè nou rive Pwennbèk, lanmè a move. Lanmè ap woule, lanmè e pa san rezon non, lanmè Bondye avè w. Gen bagay ki rive nan lavi se eksperyans li ye. Men pa janm bliye lanmè woule sa. Men men pandan lanmè woule sa, m ap rale kèk karaktè anndan pwotestan, anndan legliz la, gon pakèt de moun se prenn bèk yo ye, èske w la avè mwen? Kou lè w wè lanmè a, jan w wè lanmè a la konsa li ye vre. E lè w rive ladan l, lè l ap woule la, gen de moun karaktè l e konsa li ye menm. Li flotan, se boul vari li ye, èske legliz la avè mwen? Se boul vari li ye, lè w wè sou lanmè a, mwen m fè wout pou m ale nan zòn Ansafolè, nan zòn, nan Pòdepè, gon yon kote k rele nan l'île de la Tortue, m ka ale pou fè eksperyans nan dlo, yon dlo ki plis de 300 pye de pwofondè, pou w ap pase ladan l sou yon ti ko ale, pou yon ti batiman, pou w ap gade kòman moun pa gen pwoblèm pou yo pran ti batiman sa a, pou y al pase zòn sa a, pou y al chèche lavi miyò, paske tout moun renmen sa k byen. Se pa vre, byeneme? Si nou tout renmen sa k byen, sa k byen an, se pa pou kò nou li ye sèlman, tande, nou bezwen l pou nanm nou tou. Èske, avan mwen, se ki moun pa ta wè la? M tou ba w kenbe men. Ou konn ki gwo byen ou bezwen gen nan lavi w? Ou bezwen gen gras Bondye. Kòm m poko antre nan tèks sa, m kòmanse avèk legliz Efèz pou m montre w kòman li t ap egzòte. Men egzòtasyon espesyal Filadèlfi a, e aswè a, n ap kòmanse ladan l pou nou wè ki byenfè, kòman Bondye ap prezante a moun yon legliz ke l deklare l konnen e l ap mete tout anndan legliz la deyò. Si ou menm ki la maten an, ou gen chans semèn sa, chak grenn pawòl le syèl ban ba ou, m ap, m ap, m pwomèt pou m di w yo. Men pi gwo bagay map diw gade gen de grimas ou pa kitel frèm ou panse wap pase tout laviw avèl andan levanjil men kèm fèm mal pou ou se glas wap boukannen se glas wap boukan. O wi, bay m non moun la, mwen di sispann fè kòve, sispann fè kòve. Lè a rive pou nou al sispann fè kòve, sispann fè kòve, sispann fè kòve. Sispann nou konnen gras. Mwen non afè. Sispann nou konnen gras. Pa vin legliz pou vin legliz, men vini paske w bezwen Bondye. Pa vin ale, pa vin fè mouvman asanble leve men anlè, men vini paske w swaf Jezi. Menm jan otè a te di nan mwen te swaf, mwen t ap chèche yon satisfaksyon, tout sa m t ap chèche pa t regle anyen pou mwen. Pi gwo bezwen lavi yon nonm an verite. Otè te chante pase pou m ta wa nan yon gran peyi, lè peche m t ap fè m soufri, mwen pito gen Jezi pase tout bagay ke lemonn ta kapab bay. Si w vle kontinye beni, m ap tann ou aswè a. Pa bliye mo maten an, sispann. Ban m lòt kreyòl la non. Sispann boukannen glas. Sa sa vle di? W ap fè kò? On moun k ap pase sou on sè, li konnen se sè legliz li ye, olye l pale avè l pou l pale akolad, ba l lanmou, se joure li joure l. Sa w di se choute w ap choute met deyò. Sa se moun k ap fè kò? Lapè Bondye avè w legliz la. Moun olye l ede moun, se bouskile l ap bouskile moun, se moun k ap fè kò? Lapè Bondye avè w. Ou te mèt konn chante pase Wosiyòl. Ou te mèt konn chante pase lèzanj. Olye pou rezoud lavi konsekan, enpòtan kay Bondye a, olye pou rezoud pwoblèm nan, se pale anpil w ap fè. Lè a rive pou mwen avanse, sispann fè pale anpil. Non, sa pa vle di m di w sa, m pa nan pale anpil non. Lè a rive pou m sispann fè kòve, an Bondye alò. Lè a sispann fè kòve, lè m wè w, m wè w, se dan, paske jodi a gon ri reken anndan legliz la. Yon bann sè reken, frè reken, dan yo deyò, men koulin nan sou do yo. Dan yo deyò, y ap ri avè w, lè w ri avè w, e dan yo deyò, pa gen okenn ri. Anndan kè yo, gen kout swili ka bay fo swili, fo swili hard la yo. E langaj yo, e pawòl yo, e pawòl koken, pawòl mètdam. Depi w pa ka gen konpasyon pou moun, ou pa menm menm moun nan swili. Bondye avè w, ke Bondye beni w, ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w, ke Bondye.